Se yon plezi nou rantre lakay ou jodi an avèk yon lòt videyo sou chanèl sa. Nou mande w kontinye pataje travay sa, kontinye ede travay sa grandi pou ke li kapab rive kote ke li dwe ale. Donk, jodi an, se yon sitiyasyon trè difisil, se yon videyo ke nou pral pataje avèk ou, kote ke nou pral montre w anpil Ayisyen nan moman k ap soufri, ki retwouve yo antre fwontyè avèk le Mexique et les États-Unis. Nou konnen ke pa rapò avèk Ayisyen ki t ap viv Brezil, ki t ap viv Chili, donk gen anpil ladan yo ki deside pou yo kite peyi an, gen anpil ladan yo se paske bagay yo pa t bon pou yo, men fòk nou di tou, gen anpil ladan yo se paske Ayisyen sa yo, yo pa t santi ke yo te konfòtab avèk sa ke yo genyen ki fè jodi an, yo pran nan sitiyasyon ke yo tonbe la. Donk, pa rapò avèk videyo sa ke ou pral gade la, donk, jèn ayisyen sa yo, yo retwouve yo dirèkteman antre fwontyè le Mexique et les États-Unis. Donk, jan ke n ap gade videyo sa, silvouplè, donk, se nan sitiyasyon sa ke ayisyen yo ap viv e gouvèneman ameriken an nan moman la, li ap resevwa gwo presyon kon pa rapò avèk kantite ayisyen ki genyen nan fwontyè lan k ap bat pou yo kapab rantre Ozetazini. Donk, selon nouvèl ki genyen, gwo presyon ke gouvèneman ta pran, ta sanble ke yo mande pou yo depòte tout ayisyen sa yo ki retwouve yo sou fwontyè lan. Donk, se yon sitiyasyon ki trè konplike, mezanmi, jan n ap gade l lan la nan videyo an. Bagay yo pa fasil pou ayisyen yo, anpil nan moun sa yo rive o Meksik. Donk, se pa t yon bagay ki te osi fasil lè nou konnen kantite moman difisil ke moun sa yo travèse pou yo te kapab rive dirèkteman o Meksik. Donk, lè yo rive o Meksik jodi an, men se sa ke, men nouvèl ke yo pran jodi an, se depòte, yo ta sanble pral depòte moun sa yo. Donk, se pa yon bagay ki osi fasil. Donk, jodi an, tout Ayisyen n ap kapab konprann ke Lèzetazini jodi an, ki pozisyon li menm li genyen pa rapò avèk Ayisyen. Donk, sitiyasyon sa yo ke n ap viv la jodi an, se yon sitiyasyon ki trè difisil e jodi an nou menm Ayisyen, e nou vin pa rete moun ankò nan nou. Paske tout kote n pase jodi an, e nou s on mèvèy. Tout kote n vire jodi an, nou fè istwa. Donk, n ap gade pa rapò avèk kantite de moun sa yo, silvouplè, k ap rantre la a, jan n ap gade an. Moun sa yo, nou pa konnen ki moman yo pran. E si yo ta tonbe rakonte nou, nou menm Ayisyen, ki moman difisil ke yo rankontre sou wout sa a, pou yo rive kote nou wè yo rive an la a. Donk, gen anpil moun k ap kriye, k ap tande kòman ke moun sa yo rive, nan ki sitiyasyon ke yo rive o Meksik. E gen anpil ladan yo tou ki pa rive rive. Gen anpil nan yo ki pèdi vi yo, gen anpil nan yo se dlo ki pran yo. Se pa videyo ke nou vin fè silvouplè, pou nou vin fè bòz, jis pou nou kapab vin gen yon grenn vi sou entènèt. Dayè, nou wè se pa yon bagay ke nou fè souvan, lage videyo sou chanèl lan, nou pa gen tan. Ok? Men, jodi an, konparativman avèk sitiyasyon k ap travèse la, nou oblije fè yon ti pale avèk ou. Donk, si ou menm, ou t ap viv o Brezil, ou ta Chili, ou pa ta ko pran wout sa, m mande w fè yon ti rekil. Paske avan, malgre moun yo te pase de moman difisil, yo ta rive rive. Ok? Yo te rive, yo te rantre Ozetazini an byen, men jodi an, tout kote ke Ayisyen an pase jodi an, yo pran n pou yon biznis, y ap fè kòb avèk ou, w ap rive Kolonbi, y ap kenbe w pou yon mwa. Donk, pandan w rive pou yon mwa, yo kenbe w nan kay lan, w ap peye kay chak jou Kolonbi. Donk, ou vin bay peyi Kolonbi yon jarèt jodi an. Tout moun Kolonbi jodi an vin gen sa yo rele le pouvoir d'achat, konparativman avèk Ayisyen k ap rantre, paske y ap fè kòb chak jou, e anpil vòlè tou nan zòn nan ap vòlè Ayisyen, paske lè w debake, yo konnen w gen anpil kòb lan men w, ou p ap ka fè wout sa san ke w pa gen kòb. Donk sa vle di, se pou m di nou ke s on sitiyasyon jodi an ke Ayisyen ap travèse, donk moun pou nou remèsye se gouvèneman lakay nou yo. Paske si se pa t gouvèneman lakay nou te mete n nan sitiyasyon sa a, m panse ke tout Ayisyen, menm lòske w t ap fè 5000 goud, ou t ap fè 10 000 goud, ou t ap santi ke ou bon, ou t ap santi ke ou alèz pou viv lakay ou. Men jodi an, men nan ki sitiyasyon politisyen lakay nou yo mete jèn Ayisyen, kote ke nou konnen tout peyi fòs li se lajenès. Donk jodi an, men kote ke peyi Dayiti mete jenès ayisyèn sa a, men nan sitiyasyon ke yo mete n ap viv jodi an, men kòman ke politisyen lakay nou rann aske lemond ap denigre nou, lemond ap gade nou menm jèn ayisyen mal, paske lakay nou pa bon, nou oblije ap kouri jodi an pou ke nou kapab jwenn yon vi ki plizoumwen ale mye. Donk, men nan chèche vi an, men nan kisa ke nou menm jodi an nou tonbe. Donk, nou mande w rete konekte sou chanèl sa. Gen anpil lòt videyo ke n ap vini avèk yo. Gen anpil Ayisyen k ap travèse de moman difisil nan peyi Turquie. Donk, n ap vini avèk videyo sa pou ou. Rete branche pou tout lèzenfòmasyon. Merci, à la prochaine.